Ou mèt ban m la yo. Mwen deside fè yon ti prank sou kowòkè mwen yo. So, ret branche avèk mwen pou nou ka wè ti prank sa. Wi, m pa vle wè kamera. Rebecca! Rebecca! Prank lan pral kòmanse. Come. You on camera. What? Okay, so, I don't want to tell you that, but m ap di w sa. Kounya la menm, e, m t al nan reyinyon yè. Pa fè m ri non, because m pa konn kijan pou m di w sa. M t al nan reyinyon yè, epi lè m al nan reyinyon an, epi yo te pale de ou nan reyinyon an. Bon, yo di fò m rekòde tout bagay sa yo. Pou yo ka wè aksyon. Kounya, lè m ale nan reyinyon an, yo di m konsa, e Michelle, pa konsome sa mwen, silvouplè. Lè m ale nan reyinyon an, yo di m konsa ke gen kèk bagay w ap fè, yo gade w nan kamera, yo di w pa sipoze fè yo. Like kisa? M pa konnen, like, lè pou t ap travay ou chita. So, yo di m konsa pou m rekòde tout bagay ki pase an, apre pou m voye ba yo, kote ke m ap pale avèk moun. Epi travay lan ti jan slow kounya. Kounya m ap oblije, gen kèk moun m ap oblije voye yo ale. So, yo di m pou m kenbe tout moun ki bon anpil yo, an apre lòt moun yo pou m oblije voye yo ale. So, yo di m ou menm, ou bon, men gen de fwa ou just pa fè anyen, fò m oblije voye w ale. Sa vle di w provoke m? Yes. Oh my God. Why? Ok. Bagay lan se ke, se yon bagay, li slow kounya, right? Nou pa fè kòb pou n ta fè an, epi yo di m fò m voye kèk moun ale. Kounya m te di m pa t vle voye w ale, but yo di fò m voye w ale. Oh my God. Ou konn sa pa ban mwen chans. M ap deranje m pi bon. Yeah. Oh God. Gade non. Sa vle di ou tou revoke m? Yeah, w ap oblije ban m tout bagay yo jodi an pou w ale. Jodi an? Oh, Jesus. Sa vle di kounya la? Yeah. Sa gen? Sa gen, w ap kriye? Non, but ou konnen pou le moman sa, m tèlman bezwen kòb akoz. That's why. Kounya la sa pa yon pwoblèm. Ou mèt ban m la yo. It's a prank. What's going on? Why you make me laughing? It's not serious, girl. Rebecca! What happened? It's a prank. It's what? E pa vre. Oh my God! Frè, ou te ka rete kè mwen? Oh, Jesus Christ! Frè! Oh my God! I'm so sorry, Rebecca. Jesus Christ! se Team Flower. Oh my God, Jesus. Ou se youn nan pi bon moun nan travay la. M pa ta fè sa pou ka. Se jwe m ap jwe. Men, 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 men. Oh, Jesus. Oh, Flower, mezanmi. Oh, gade, oh, fè m ap tranble. Oh my God. I'm so sorry, Rebecca. I love you so much. Ale, ale, Rebecca. E jwe m ap jwe. It's for video. Rebecca! Pa di moun sa non, because m ap pran lòt moun yo. Okay. So, sa se premye moun nan, m pral pran lòt moun ankò. Rete avèk mwen. Ok, so lè a rive pou m pran dezyèm anplwaye an, coworker mwen. Mwen renmen timoun yo anpil because yo vrèman, nou viv tankou yon fanmi, men fò m fè ti prank lan pou nou, pou nou, pou nou. Men l ap vini, men l ap vini. Michelle? Yeah, what's up? Ok. Why you record me? Because yo vle pou mwen rekòde w. Why? M ta ale fè nenpòt mwen. Ok, kounye a, this is Michelle. So m nan yon reyinyon yè. Ok. Yo di pou m pale avèk tout anplwaye yo, pou m fè videyo kote m ap pale avè yo, pou m voye yo ba yo nan ofis lan. Ok. Ok, so, kòm m te di nou deja, store an on ti jan slow, epi yo te di m konsa, epi yo te di m konsa pou m pale avèk nou tout lan, grenn pa grenn, an apre pou m voye videyo an pou yo. E pwoblèm ki vin pase an, yo di konsa yo pale w pou travay pi byen, but ou pa fè li. Epi lè bòs lan te vini, epi te gon bagay ki te pase, yo di m konsa ke, akoz de sa, gen moun m ap oblije voye ale. So yo te di m pou m pale avè w. You mean like voye ale? Yeah. Ok. You know, m vrèman renmen jan w travay, men lè yo gade, yo wè jan w travay, so m ap oblije fè sa pou m voye ba yo. Alright. Sorry. M te pale avè w, m te di w eseye wè si te ka bagay pi byen, but ou pa fè li, m ap oblije. Mean like what? Tankou like, lè yon customer vin achte, ou pa sipoze ba anyen. Epi, l ap travay, ou itilize telefòn ou, ou pa sipoze itilize telefòn ou. Kite Rebecca pran customer an. Non, non, pa W ap itilize telefòn ou, bagay sa yo. So, petèt sa ou te oblije di m pou m fè sa. Ok. Yeah. So this week? Non, jodi an. Oh, ok, ok. So, fò ban m tout bagay ou. Ok. Kas, name, Ok. tout bagay. Ok. Yeah. M met ban mwen. Oh, right now? Kounye a, yeah. Oh, ok. Alright. Okay. So I have to call my job. Poukisa? No, because I have to see if I'm logging out. Kòman sa? Because my register is open. I have to close it. Oh, fò close li? Yeah. Ok. M ap close li pou. Oh, okay. So you on the hat? Non, m kenbe hat la. Oh, alright. Let me clock out. Ok, vini. What? So, se te yon jwèt, pa vre? Fuck you. Give me my shit, let me go. Fuck you. Michelle. Don't fucking play with me like that, right? I'm sorry, I love you, Michelle. Yeah. I'm a smart fly, yeah. I love you. Give me a hug, Michelle. Give me a hug. You're shit. tout anplwaye yo non because m renmen yo twòp. M feel bad, kè m ap sote. So m ap pran yon dènye moun, apre sa m fini avè li, ok? Rete branche. Kounye a mwen pral pran twazyèm moun nan. Wi. Mary! Yeah. Kisa w ap di la? What do you mean? Mwen tande ou te pran moun ki sispèk. What? Mwen te pran moun ki sispèk. Sispèk kisa? M pa konnen. Oh! Wi. Yè m al nan yon reyinyon. Antre wi tank bò kot la. Yè m al nan yon reyinyon. Yo pral fèmen store. Which one? Store sa. Yeah. So, yo pral fèmen store an. Maybe bò. Stop make me laugh. W ap fè m ri. M ap tande w. Yo pral fèmen store an bò lòt semèn yo. So, m oblije voye tout moun ale. E yeah. Kilè y ap voye tout moun ale la? Yo di m konsa, m t al nan reyinyon. So, yo di m konsa pou m kenbe moun m wè ki bon yo, moun ki pa bon yo pou m voye yo ale. Pou sa w ri a? Pou sa w ri a? Oh, m pa ka ri non. Moun ki, sa ki la w ri a? Pou sa w ri a? Wi, ok, poukisa w pa voye tout moun ale ou fini? Non, because yo vle yon peye moun pou y al travay nan lòt store. Epi store sa, pou yo voye lòt moun yo ale. And, yo di konsa, ou se youn nan moun y ap voye ale a. Ok. Yeah, so sa fè m te vle di w sa jodi a. Ok? Valè moun ki pa fè anyen la e mwen pou ta voye ale. Bon, monchè fè travay ou tande. Gade sante moun la. Mary, where you going? M poko fin pale avè w ale. M ap tande w wi. Wi. Kounya la men, kòman m fè travay mwen an? I'm doing my job. Ok, I'm listening. Kounya la menm, yo di konsa, fò m voye w ale bagay konsa. So, kilè w vle ale? Jodi a oubyen demen? Which one? Wè. Di wa. Kilè w vle ale? Jodi a oubyen demen? Pa fè m ri, w ap fè m ri. Sa w ye la? Poukisa tèt mwen pa dwat la? Pou bòs la vin pale avè m, poukisa ou l voye devan? Oh, paske e mwen ki mèt store an, e mwen pou l voye devan. Excuse me. Aprè bòs la ap vini an demen. Woy! Anmwey, m pa ka ri tande. Poukisa w ap ri an, Mary? Sa pou m fè? Bon, yo di m bon nouvèl, w ap di m pou m fè w ri. Non, bòs la ap rele m cheri. Si ta gon bagay konsa, bòs la ap rele m. Lè fini e pa mwen pi mal nan sans sa, yo pa ta ka chwazi e mwen pou voye ale. Premye moun pou yo ta voye ale, Michelle. Ou tande sa Mary di? Premye moun pou yo voye ale, Michelle.